Gade. Ou se yon kokorat, yon kokorat ou ye wi. Gade, se yon ansyen prezidan m ye, si m pè m t ap annik rele FBI, CIA, Secret Service pou yo vin ban m sekirite menn. Yon ansyen prezidan m ye. M pa konn kesyon lan non. M pa konn kesyon lan. Ou pa konn son, ou pa konnen son ansyen prezidan m ye? M kanpe rilaks, m kanpe rilaks. Si m bezwen mete lame amerikèn kanpe bò kote m la, m mete l kanpe. Chèf, chèf, chèf kabinè Donald Trump, li vin wè m 30 fwa nan palè nasyonal wi. John Kelly, ou konprann? Si m bezwen yon bagay, m ap rele de twa moun, m ap rele, m ap di, hey, hey, former friend, you know. We have a problem, we have a problem here. Can I get some help? M pa menm bezwen fè sa menm. Richard Hubin, Venus Production, gon atis de kalib mwen. Paske tout atis yo gen dwa gwo vedèt, menm si w ansyen prezidan. Richard Hubin konn sa, li menm pou kont pa l, l ap anonse e lapolis ke gen yon mesye ki rele Elmichel Matala k ap la, ke gen moun ki di bay, epi y ap ban m sekirite, men non, kiyès m pral pè la? Ou menm m pral pè, kiyès m pral pè a? Montre m moun pou m pè a. M pa konn sa w ap di la non, ou dwòl anpil wi menn. E se dènye kesyon an, e nou pral, ankò yon fwa, remèsiman avèk tout manm laprès ki la, mesye.